Frè m ak sè m yo, mwen vini pou m pote yon bout, yon ti bout meditasyon pou nou, kout kout. Li p ap tèlman long. Mwen vle pataje yon mesaj ansanm avèk chaken de nou k ap koute m pou le moman la. N ap ouvri Bib nou, se nan Matye 11, vèsè 28. Li di, Venez à moi vous tous qui êtes fatigués et chargés, je vous donnerai du repos. Frè m, sè m, nou menm k ap koute m nan lè sa, mwen vle di nou aprèmidi an, kèlkeswa pwoblèm ou te genyen, kèlkeswa sa w ap andire nan lè sa, Gen yon zanmi ki ka pote w sekou. Gen yon zanmi ki ka pran chaj w ap andire a, chaj ki twò lou pou ou a, li ka pote l pou ou. E se sa k koz aprèmidi an mwen vin prezante w zanmi sa. E zanmi sa m ap prezante w lan, si ou dakò pou mache ansanm avè l, li p ap janm fè w defo. M ka di, zanmi sa, depi lè m rekonèt li, li poko janm fè m defo. Menm jan sè Finèt chante chan an, Jezi se dlo ki bay lavi an. M ka di, de menm jan sè Finèt di l lan, m ka di, depi lè m rankontre l, se mwen k toujou fè l defo. Se mwen ki anvi lage, men li menm li pa anvi lage m. Li toujou la pou mwen. Malgre pwoblèm, malgre difikilte, malgre touman, malgre moman eprèv, malgre maladi, li toujou la pou mwen, li poko janm fè m defo. Se zanmi sa mwen vin prezante w nan lè aprèmidi sa. Zanmi m, dlo ki bay lavi an, se pa lòt moun, se Jezi. Dlo ki sanntifye a, se pa lòt moun, se Jezi. Mwen konseye w, zanmi m, sè m, frè m k ap koute m nan lè sa. Si ou dakò pou mache ansanm avè l, ou p ap santi wont. Si ou dakò pou lage w nan men l, si ou dakò pou w lage w nan men l, pou w abandone w nan men l, ou pa ka santi wont. Vini jwenn li non, vini, vini non. L ap di w vini, vin bwè dlo sa. Dlo sa si w bwè l, ou p ap janm swaf ankò. E menm si peche w te wouj, li prèt pou l padone w, l ap lave peche w yo, l ap fè w pi blan ke lanèj. Nan lè aprèmidi sa zanmi m, zanmi mwen vin prezante w lan, se pa yon zanmi k ap fè w defo, se pa yon zanmi k ap vire do ba ou non, zanmi sa p ap fè w sa. M ka di sa se yon zanmi ki fidèl. Li se avoka w, l ap la pou ou. Zanmi m, vini bwè dlo sa non. De zanmi m ap prezante w lan, se yon zanmi ki fidèl. Li di l ap avè w jiska lafen dimond. Li se doktè mwen. Li se konseye m. Zanmi m, vini non, vini, vini. Vin bwè nan dlo sa a. Vin jwenn Jezi k ap rele w nan lè aprèmidi sa a. Asepte fè zanmi ansanm avè l. Asepte lage w nan men l. Ou mèt fè l konfyans. L ap avè w ni lè sa bon ni lè sa pa bon. Se te zanmi w, Roseline, ki t ap pale ansanm avè w nan lè sa. Mwen swete ke ou fè fas avèk zanmi sa. Mwen swete ke ou rekonèt zanmi sa jodi an ke mwen vin prezante w lan. Se yon zanmi ki fidèl, li p ap janm fè w defo, ni li p ap janm fè w kriye, li p ap lage w nan wont. Mwen swete ke ou pran ti konsèy sa. ti konsèy sa mwen te pote pou ou, se te zanmi sa mwen te asepte pou m te vin prezante w nan lè sa. Ke ou dakò, ke ou fè fas kare avèk zanmi sa. Yon bon zanmi ki fidèl li ye. Frè m ak sè m, se yon zanmi ki fidèl li ye anpil. Mwen swete ke ou fè fas kare avèk zanmi sa, ke ou rekonèt zanmi sa kòm sovè w e mèt ou. Paske l se yon Bondye ki gran. Li pa lòt moun se Jezi non. Se sèlman Jezi ki ka ba w gerizon. Se sèlman Jezi ki ka soulaje w avèk sa w ap andire a. Se sèlman Jezi ki ka soulaje w avèk maladi w la. Se sèlman Jezi ki ka soulaje w nan moman eprèv yo, nan moman toumant yo. Se sèlman Jezi. Ebyen m ap kite w avèk ti konsèy sa sè m, ke w fè fas kare avèk zanmi sa. Se te zanmi w ki t ap pale ansanm avè w nan lè aprèmidi sa. Mwen swete ke ou abòne avèk chanèl la pou nou ka toujou jwenn ti konsèy, pou m ka toujou prezante nou zanmi sa, e pou m ka toujou pale nou de zanmi sa. Ke Bondye beni nou.